Ou ka vrèman etone si m ta di w apati de 100 ewo ou ka kòmanse ganye kòb w ap gade sou back office mwen an la, ou ka di waw, se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè san ke ou poko fè anyen nan konpayi a. Ou jis envesti 100 ewo kòm pi piti, ou kòmanse ap ganye lajan jiska 52 semèn. Ebyen se poutèt sa mwen vin fè videyo jodi a pou m vin esplike w e prezante w konpayi sa ki se Cancri. San n pa fè anpil pale anpil, ann pase nan videyo a, rete byen pou gade videyo a e pou byen konprann tout sa mwen pral esplike w la. Bonjou tout moun e bonswa tout moun e byenveni sou chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDD. Kote ou konnen depi ou sou chanèl sa, ou batize pou konn anpil bagay sou entènèt. San n pa fè anpil pale anpil, ann pase nan videyo a jan ke m te deja fè entwo a pou nou an byen rapid. Avan m pase nan prezantasyon konpayi a, m konnen premyè kesyon ou pral poze tèt ou, ou pral di konsa, èske konpayi sa pa vin pran kòb ou menm jan anpil lòt konpayi deja fè anpil moun? M ka di w nou pa mèt konpayi a 100 pou 100, men sof ke nou konnen konpayi sa vrèman diferan avèk tout lòt yo, paske se premye konpayi ke nou gen pwòp Ayisyen de pwòp san menm jan avè nou ki ale nan konpayi a, ki al vizite pwodui yo, ki manyen pwodui yo e ki resevwa pwodui pa li yo nòmalman. N ap gade ti bout videyo sa pou nou ka fè yon senp verifikasyon apati de dezyèm pati videyo m pou m fè a. Lè sa m ap lage videyo a konplè pou nou konprann ke reyèlman vre Cancri egziste. Alò, madam, mesye, jan nou wè la, ok, nou rive, jodi an se vrèman yon bèl jounen pou tout moun. E nou kapab deklare nou devan nou, nou kapab fè yon vizit, e osi, pran sa nou rekòlte atè an liy nan, ki se yon obligat ki vo anviwon 480 ewo. Ok, jan ke n ap gade nan videyo a, sa se lidè Schneider ki prezante nou konpayi sa, ki deja depi peyi Latiki, ki te al vizite konpayi a, kote yo ap vann nan, kote yo stabilize yo nan vann dyaman e lòt bagay ankò. Kounya la se moman pou n al pase nan prezantasyon konpayi a byen rapid. M pral pataje PDF la avè nou oubyen PowerPoint la pou nou ka byen konprann. Deja m di ou menm ki ap gade videyo sa yon gran byenveni sou chanèl pa ou a ki se Jean Dario SDDD e byenveni nan konpayi a ki se Cancri. Jan ke w ap gade a la, sa se prezantasyon an nou pral pataje avè w ki gen anviwon 21 paj. Men gen paj nou p ap fin esplike tèlman pa rapò pou videyo a pa tèlman long, nou ap jis diminye ladan epi n ap fè videyo sa gen dezyèm pati nan fason pou w pa santi ou pètibe twòp. Ok. Dezyèm pati a, kisa l di? Responsablite pa ou ou dwe konnen. Tout sa nou pral pataje avè w la nan prezantasyon an pa angaje nou paske nou jis pa konseye finansye pèsonn. Ok. Sonje, tout envestisman gen gwo risk ladan l. Men nou jis dakò ke risk ki genyen nan Cancri a diminye avèk tout lòt sa te genyen oparavan yo. Sa jis rete yon envestisman kanmenm, se sa k fè nou fè w avètisman sa yo. Ou dwe envesti sa ou pa pè pèdi. Nan nenpòt biznis w ap antre sou entènèt, sonje kòb w ap envesti a se kòb ou prè pou pèdi. Paske dèfwa moun k ap pataje enfòmasyon avè w la, li pa mèt konpayi a, li envesti menm jan avè w nan konpayi a. Ou se sèl meyè moun ki mye plase pou kapab pran desizyon envesti kòb ou. Nou sèlman pataje sa nou konprann e sa nou konnen de enfòmasyon avè w. Men tout dènye desizyon yo se ou menm k ap pran yo. Ok, ki kontni nou pral pataje avè w la? Kontni nou pral pataje avè w la se jiska 13 li ye. Men jan ke m te di nou an, genyen m p ap tèlman fokis sou yo, m ap jis fè dezyèm pati videyo a nan fason pou n ka mye konprann pou videyo sa pa tèlman long. Premyèman, n ap debat avè w kisa Cancri ye, ki kote biwo yo baze, èske konpayi a legal, ki modèl biznis konpayi a ye, ki mwayen pèyman ou ka fè nan Cancri, konbyen kòb ou ka fè nan Cancri, konbyen fason ou ka fè lajan nan Cancri, kijan ou ka fè retrè nan Cancri, e ki kantite kòb ki otorize pou retire nan konpayi a, ki avantaj ou ap genyen si w pwomote konpayi a, poukisa ou dwe antre nan konpayi a, kijan ou dwe enskri lè ke yon moun envite w nan konpayi a. Tout sa yo ou pral wè l ansanm avè m e dènye pati a ki se kesyon, m ap pran kesyon sou Telegram e m ap pran kesyon yo nan kòmantè videyo a. Cancri se yon biznis ki espesyalize li nan fabrikasyon bijou. Li fabrike bijou de liks ak dyaman e mwasanit. Cancri se yon biznis ki kreye nan ane 2020, li t ap fonksyone de manyè an liy. Sa vle di nan manyè tout lòt biznis yo te konn ap fonksyone a. Men nan ane 2022 kote nou ye aktyèlman la, li te kòmanse ateri avèk objektif li ki se mete anpil magazen pou vann bijou nan tout Ewop la. Li pèmèt manb li yo touche lajan nan fòm lajan kach lè ou achte yon bijou oubyen ou achte yon kat cashback. Pi devan ou pral konprann sa yo pi byen toujou. Ki kote biwo konpayi sa baze? Espesyalman nan peyi Latiki, gen anpil konpayi sa ki baze la. Tankou kote sa w ap gade a la, se tout kote konpayi a baze. E trè pwochènman, li pral ale an Frans, li pral ale an Espay. Ok. Fòm legal biznis la. Ou ka di m, èske Cancri legal? Jan ke w ap gade a la, sa se lisans yo genyen pou yo gen magazen nan peyi Latiki. Ou menm ki ta vle konnen si ou Latiki, ou kapab al vizite jan lidè Schneider fè a. Sa se lisans yo. Ou kapab vizite sit wèb sa tou. Ou kapab al verifye pou wè reyèlman si biznis sa se yon biznis ki legal. Avan ou envesti kòb ou a, ou dwe envestige avan kote ou pral mete kòb ou a. Kounye a la, se moman pou ta di m ki modèl biznis konpayi a ye. Ok, maj an mwayèn nan bijou vann nan bijou Cancri se 300 pousan. Lè yo achte yon pwodui nan konpayi a, yo reenvesti lajan ki soti nan vant lan e nan pwodiksyon, e yo mete lajan sa nan lòt pwodiksyon nouvo bijou. Kidonk, nan vann yon sèl bijou, yo kreye 3 nouvo pwodui. Kòm pou yo di w mèsi kòm ansyen kliyan ki nan konpayi a, ou resevwa yon bonis sou pwofi nan konpayi a ki rele cashback. Jan ke w ap gade a la ki se maj an ki se maj de 300 pousan an boutik, kreyasyon de 3 pwodui, vant an boutik de 3 pwodui, epi cashback sur les ventes de pwodui. Se sa nou esplike w an kreyòl la, jan ke w ap gade a. Kounye a la, ou ka di m, ebyen Dario, si konpayi a ap byen mache konsa la, ebyen kounye a la, se mwayen pou ta di m ki fason m kapab peye anndan konpayi a si m deside pran yon plan anndan konpayi a. Jan ke m ap di w la, konpayi a reyèlman li pa gen yon plan jan ke nou te panse l ansyen yo, devan nou pral konprann sa m vle di nou an la. Kounye a la m pral di w ki mwayen ou kapab peye si ou deside antre nan konpayi sa. Ok, mwayen ou kapab peye, se mwayen ki pi fasil ke nan anpil nan nou konnen ki se cryptocurrency. Egzanp ki se Bitcoin, Litecoin, Ethereum, Dash, Dogecoin, Tether RC20, Tether TRC20. Se mwayen sa yo ki genyen ou kapab enskri nan konpayi a. Kote ou kapab lè ou fin enskri, se mwayen sa yo ki genyen lè ke ou fin enskri ou kapab peye nan konpayi a. Byen konprann toujou, m pral nan paj 19 la pou m kapab esplike nou pi byen toujou. La m te nan paj 8, ebyen m pral nan 19 la, ok. Ok, jan ke n ap gade a la, pou fason pou enskri e peye nan Cancri. Atansyon, sa m pral di nou la vrèman reyèl, e m vle nou mete atansyon nou. N ap gade nimewo 1 an, ou dwe verifye 6 dènye chif parenn ou envite w la nan link y ap voye ba ou a. Vrèman verifye. Rezon, paske ou gen dwa klike sou li, oubyen pandan te sou entènèt ou te klike sou yon link, epi efektivman ou vin al klike sou link parenn ou voye ba ou a, reyèlman pa rapò ki ou te klike sou yon link avan, epi lè parenn ou vin voye link sa, envitasyon an ba ou, ou al klike sou li, epi ou pa t verifye 6 dènye chif yo, sa rann ou ka kontinye enskri sou yon link yon lòt moun, pandansetan ou konn se sou link parenn ou an ou enskri, sa vin rann ou pèdi parenn ou an e lè sa ou pap ka anmègde parenn ou an, rezon paske ou pa enskri sou link li. Ou dwe fè anpil atansyon pou verifye nòmalman pou konnen èske sa parenn ou voye ba ou a se sa reyèlman li ye. Egzanp la m pral montre nou, ban m ale sou dashboard mwen an, m ap wè sa se link envitasyon mwen. Egzanp la, link envitasyon pa m nan, dènye 6 chif yo ki se 79 72 44. Si tankou la ou ta deside enskri sou link mwen, lè ke ou pral enskri a, ou dwe verifye pou wè èske dènye 6 chif sa yo se 79 72 44. Si li pa sa, ou pa dwe enskri, ou dwe fè m revoye link lan ba ou oubyen ou verifye l pou kont ou nan fason pou kapab byen enskri sou link mwen. Paske mwen menm pèsonèlman, m pap kite ou pa fin enskri sou link mwen pou enpeche m pale avèk moun ki enskri sou link mwen. Paske dèfwa nou konn tèlman biza. Dezyèm bagay ki enpòtan, se achte yon dyaman. Pou achte yon dyaman, kisa li ye? Ou pral dirèkteman nan bouton sa ki se shop. Lè ke ou fin rive nan bouton sa ki se shop la, ou pral klike sou li. Kounye a la, ou pral chwazi ki mwayen w ap peyi, jan ke m te di nou an, ki se Bitcoin, Litecoin, Tether, Ethereum, sa se coin USD coin, epi sa se Dogecoin, sa se Dash. Se konsa, jan ke nou ap gade a la. Sa vle di, mwayen nou wè m ban nou an la, se mwayen ki plis fasil pou nou tout la, ki anpil nan nou konnen an, ki plis fasil nou menm nou kapab itilize kèlkelanswa kote nou ye nan mond la. Twazyèm bagay la, se mete kantite kòb w ap envesti a. Egzanp n ap gade la ki se 100 dola. Anfèt, m di 100 dola, se 100 ewo, sorry. Paske Kang ki peye moun an ewo, ou jis envesti an dola, men l peye w an ewo, e tout plan li yo se an ewo. W ap gade la ki se 100 dola. Paske mwayen ki minimòm nan, se 100 ewo. Katriyèm bagay la, ki se katriyèm bagay la, jan ki n ap gade a la, ban m retire zoom nan. Ok. Katriyèm bagay la la ki se vrèman enpòtan, ki se isi a, ou kapab telechaje oubyen ou kapab enprime sa ke ou te achte a. Ban m voye l, ban m klike la pou nou wè l, pou nou ka konprann mye. Jan ke n ap gade a la, sa se kote mwen te achte premye dyaman mwen nan konpayi sa, ki te 20 avril 2022. Ok. Kounye a la nou prale nan paj 9 la, paske nou te nan paj 8, nou te jis fè yon ti kout sou sa pou nou te mye konprann. Fason ou kapab fè kòb nan Kankri. Ki meyè fason ou kapab fè kòb nan Kankri? Jan ke w gade a. Lè ou achte yon bijou sou Kankri Jewelry. Ok, lè ou achte yon bijou nan Kankri, ou pa sèlman jwenn bijou a. Ou pa sèlman jwenn bijou ke ou kapab reklame a. Ou jis jwenn bonis oubyen ou jis jwenn bonis anyèl ki rive jiska 312%. Se bagay ki vrèman ekstraòdinè ou ka di m la, ki se anviwon 6% pou chak semèn. Sa depan de kat rezèvasyon ou nan konpayi a, oubyen kat rezèvasyon ou te achte nan konpayi a. Se vrèman ekstraòdinè. Ou fè lajan nan pwogram parenaj. Kisa ki pwogram parenaj la? Pou moun ki pa konnen, pwogram parenaj la, se ke jan ke ou nan konpayi a epi ou gen yon zanmi w oubyen ou jwenn yon moun sou rezo sosyo a, ou prezante l konpayi a, lè ke li enskri sou link ou an, konpayi a ap ba ou yon bonis pa rapò se ou menm ki envite moun sa nan konpayi a, sa rann ou rann konpayi a ap mache de jou an jou pou atenn objektif li. Pou w pa pèdi travay ou fè a, konpayi a ba ou yon bonis, sa vle di li ba w yon ankourajman. Nan bon kreyòl, yo rele sa bat men ankouraje chen. Ey, nou pa chen. Ok. Nan Kankri, ou fè lajan oubyen ou fè kòb 4 fason ankò. Sa ke n ap gade a la nan pwomote. Se bagay ki vrèman ekstraòdinè anndan Kankri. Kankri jis ap fè koze epi nou menm nou jis ap pwofite. Premyèman, ki se komisyon dirèk, ki se komisyon endirèk, ki se oubyen m ka di diferansyèl. Apre sa gen komisyon de kont pati oubyen machin bonis. Epi gen bonis dinamik, epi gen bonis plis, epi gen lòt prim ankò ke konpayi a ba ou lè ke ou ap evolye anndan konpayi a. Se bagay ki vrèman ekstraòdinè. Lidè Schneider, m konnen w ap byen pase aktyèlman. Ok, jan ke n ap gade a la, se moman pou n konnen konbyen kòb ou kapab fè nan konpayi a. Kounye a la ou ka poze m yon kesyon. Ou di, ebyen Dario, jan m ap gade a la, m wè 3 4 la. Sa k koz gen 3 4 sa yo? Kounye a m ap di w, ebyen, poze Watson, m pral esplike w poukisa 3 4 sa yo la. 3 4 sa yo vrèman gen yon siyifikasyon. Premye 4 la, jan ke n ap gade a, se yon 4 ki 100% dyaman. Premye 4 la, lè ke ou envesti 100 ewo, egzanp, ou gen dwa envesti 100 ewo a pa rapò ou deside teste konpayi a, menm jan mwen menm m te fè l, m te envesti 100 ewo pou m ka teste konpayi a, m envesti 100 ewo paske m t ap tann videyo lidè Schneider a. Ou menm tou, ou ka deside di, ebyen, m pa gen plis ke 100 ewo, oubyen se sa m ka riske pèdi. Epi ou envesti 100 ewo nan premye kat la ki se 100% dyaman. Lè sa w ap fè pa jou 0.57 ewo, epi pa semèn w ap fè 4 ewo, epi diran ane a ki se 52 semèn w ap fè 208 ewo. Si ou ta di se 1000 ewo ou deside riske, w ap fè 5.7 ewo pa jou, pa semèn w ap fè 40 ewo, epi pandan 52 semèn nan w ap fè 2080 ewo. Dezyèm kat la, jan ke n ap gade a la, li fèt a baz dyaman epi silikòn. Li gen yon lòt pousantaj li menm ki se 5%. W ap gade la, w ap wè lè ke ou envesti 100 ewo, pa jou w ap fè 0.71 ewo, epi pa semèn w ap fè 4.97, epi diran ane a ki se 52 semèn nan w ap fè 258 ewo pwen 44. Konsa tou, si ta vle mete 1000 dola ladan l, li t ap menm jan, ou t ap fè 7.14 ewo pa jou, epi pa semèn ou t ap fè 49.98 ewo, epi diran ane a ou t ap fè 2598.96. Kounye a la, se moman twazyèm kat la, tankou si ou bezwen fè lajan reyèlman vre, mwen menm m konseye w envesti nan twazyèm kat la. Kisa twazyèm kat la ye? Se kote pousantaj pa li a ki se 5% menm jan avèk dezyèm kat la, men li menm avantaj pa li a, li plis ladan lè moun ap fè maketin pou konpayi a. W ap gade pou wè la, yo prèske menm pousantaj, yo menm bagay, men sof ke li menm avantaj la plis chita ladan. Mwen menm tou m te ka konseye w lè ke w ap envesti, w ap fè pati konpayi sa, se ladan pou w kapab envesti kòb ou a. Ok. Kounye a la se mwayen pou konnen kijan ou kapab fè retrè nan konpayi a. Ok. Lè ke w ap fè retrè pa Bitcoin, minimòm ou kapab retire nan konpayi a se 100 ewo. Si w ap fè retrè pa Litecoin, ou kapab retire 10 ewo. Si w ap fè l pa Tether RC20, ou kapab retire 100 ewo kòm minimòm. E Tether TRC20, ou kapab retire 10 ewo minimòm. E Perfect Money, epi lòt la ki se 1 ewo. Sa vle di lòt la nou pa tèlman itilize l nan kominote nou an, ki se ADV Cash, nou pa tèlman itilize li. Anfèt, li vrèman biza pou nou. Maksimòm ou kapab retire pa Bitcoin pa jou, se 50 000 ewo. Egzanp, si ou gen 100 000 ewo sou kont ou a, ou oblije fè l pandan 2 fwa paske sou yon kat ou kapab retire 50 000 ewo menm jan maksimòm yon kat ka resevwa se 100 000 ewo a. Si w ap fè l pa Litecoin, se 14 000 ewo. Ensi de swit, w ap wè tout lòt yo anba. Retrè sa yo pase nan yon espas ki se antre 24 è rive 72 è pou yo trete retrè w la. Pafwa li konn pa tann tout sa yo pa rapò temwanyaj anpil lidè ki deja fè retrè. Anfèt, kounye a la se moman pou konnen ki enterè ou genyen pou antre nan konpayi a. Ok. Ou achte atik ki gen anpil valè pou tèt ou, paske lè ke ou achte yon dyaman anndan konpayi a, efektivman ou nan yon peyi kote ki gen magazen konpayi a, ou ka al dèyè dyaman w kòrèkteman, malgre ou al dèyè dyaman w, yo ap toujou peye w diran 52 semèn nan san okenn pwoblèm. Dezyèm bagay ou dwe genyen pou envesti nan konpayi a kòmsi ki mwayen ki se enterè pou envesti nan konpayi a ki se ou jwenn premye pwofi w nan jou k ap vini an. Egzanp, si w envesti jodi a la, nan jou ki ap vini an, ou dwe jwenn bonis sou kòb ou envesti a oubyen kòb ou achte dyaman w lan. Twazyèm enterè ou genyen se opòtinite pou mete premye moun ki pran pozisyon dirijan. Egzanp, opòtinite pou premye moun ki pran pozisyon dirijan, se sa pral depan de jan ou mennen ekip ou. Katriyèm bagay la se retire bonis chak jou. Ou kapab retire bonis ou chak jou, se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè anndan Cancri. Senkyèm bagay la ki se revni ki enstab pandan tout ane a. Kisa ki revni enstab la? Se ke se sou bonis w ap antre a, tanke jan m t ap esplike nou talè a, sou bonis konpayi a ap ban nou an, ki vrèman yon fason ki ekstraòdinè. Sizyèm bagay la se vwayaj, lè ke ou kalifye pou kèlke bagay anndan konpayi a, tout bagay sa yo sou kont konpayi a pou tout sa ou bezwen, anyen pa sou kont ou lè ke ou kalifye. Anfèt ankò, setyèm bagay ki se fòmasyon nan men pi bon fòmatè nan mond lan. Se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè anndan Cancri. Nan pwen 13 la ki se avantaj ou gen pou pwomote konpayi a. Ok. Ou ap fè kòb 6 fason ankò apre kòb Cancri ap ba ou chak jou nan cashback kòb ou te envesti a oubyen kòb ou achte dyaman. Lòt fason ki gen yo se komisyon dirèk. Komisyon dirèk la se vrèman enpòtan jan ke m t ap di nou an, lè ke ou envite moun ou fè pou konpayi a. Pati sa m pral esplike nou nan yon pati ki vrèman pou kont li nan fason pou nou mye konprann. Se jis prezantasyon konpayi a m te vle fè pou nou konnen kisa ki konpayi a e kòman ou kapab retire kòb ou e lòt yo. Jan ke n ap gade a tout pati sa yo se pati kote m pral esplike nou kisa ki komisyon endirèk la pou nou mye konprann pati sa pou videyo a pa tèlman long. M pral esplike ou machin bonis epi m pral esplike ou bonis dinamik, m pral esplike ou bonis plis, tout sa yo anndan konpayi a, epi m pral esplike ou bonis pwomosyonèl. Tout sa yo anndan konpayi a se bagay ki vrèman ekstra, ekstra òdinè. Kounye a se moman ki rete avèk ou menm si ou deside riske antre nan kankri, ou kapab enskri nan konpayi a. Meyè fason an se enskri nan link m ap mete nan premye kòmantè videyo a. Lè sa a w ap kapab enskri sou link mwen an. Pa rapò, se mwen menm ki envite w, si se mwen menm ki te pataje videyo sa ansanm avè w. Konsa tou, si se pa mwen menm ki pataje videyo avè w, moun ki pataje videyo avè w la, se moman pou w ekri li pou di ou enterese avèk konpayi a, paske ou wè konpayi a gen anpil avantaj ladan, ou deside fè pati konpayi a. Ann pa fè bagay yo an egoris, nan fason sa pou nou youn avanse ak lòt. Mèsi tout moun, kesyon yo m ap tann yo sou Telegram jan ke mwen di nou an, epi m ap tann yo nan kòmantè videyo a, m ap fè nou repons kòrèkteman. Ayisyen, se moman pa nou an ki rive pou nou avanse ansanm. Se moman pa m nan ki rive pou m di yon gran mèsi avèk ou menm ki rive nan fen videyo sa, konnen ou vrèman enpòtan pou chanèl la ki se Jean Dario SDDT. M pa bezwen di w abòne ni like si w twouve travay sa yo bon, si w twouve travay m ap fè sou chanèl sa bon anpil, se moman pou fè sa yo. Paske sa yo pa obligasyon, se totalman volontè li ye. Paske m pa ka ba ou obligasyon pou like ni abòne avèk chanèl la. Men si ou wè li nesesè ou twouve travay la bon, se moman pou fè sa kounya pou like, pataje epi abòne ak chanèl la, aktive klòch notifikasyon an pou pa pèdi okenn videyo ke m ap lage sou konpayi a. Kanta pou mwen menm m ap di nou babay, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDT.